di m. Rele Mario di l sa pou mwen. Maïka, m pap ka fè sa pou ou non. Kote sa w pa ka fè pou mwen, Nedi? Maïka, ou pa konn sa w ap mande m la? Pou m al bay manti pou ou? M di w se yon bagay ki konsène vi m, fòk m al regle. Ou bliye si moun legliz? Ou plis anvi wè m mouri tou? Non, m pa ta renmen w mouri non. Ayiti pou kòmsi pou ta tande Maïka mouri ou vin kriye. E sa w anvi? Nedi, trè senp. W ap jis rele Mario. Se sa m vini w fò te fè l pou mwen. Ekout, w ap di Mario konsa ke ou pa byen. M ap fè yon ti tan ansanm avèk ou. M ap vini talè. Ok. Fè l byen wi Nedi, pou l konprann ou fòk ou ta pran pòz w ap kriye. Paske m gen yon randevou ansanm avè l avèk papa l. Voici ma porte, je te souhaite tous les meilleurs du monde. Merci Alexandrine. Ok. Et la fête commence! Bagay sa fè m kilpabilize tèt mwen plis chak jou. Se tankou m santi m koupab menm. Paske m sonje dènyèman jan sè l yo te konn ap ban m swè yo lè anivèsè a. E li menm tou jan nou te ye, ti echanj kado. Men m pa t panse ke Shit man. M pa wè poukisa se kounya tout bagay sa ap monte nan tèt mwen. M pa wè poukisa se kounya sa vin ap domine m plis. Se kòmsi santiman yo, santiman yo vin ap ogmante. Men m pa vle se paske m nan kont avèk Mika ki fè m ap vin gen plis santiman pou li. On moun m pa konn kot m ap wè l, m pa konn si l egziste toujou. Shit. Men, m p ap kite sa pote m ale non. Paske m pa gen anyen m ka fè pou sa ankò. Ouf, Jezi. Alo? Mario, kòman w ye? Ay. Mario, m pa byen menm non. Maïka te lakay, Maïka pase lakay la. M ap fè w konnen ke l ap an reta. L ap fè yon bon ti tan ansanm avè m, li poko ap fini. Wi, paske m pa bon menm, menm, menm. Ok, m ap di l sa. Dakò. Tu vois, c'est très simple, Netty. Wè Maïka, pa janm mande m pou m fè bagay sa pou ou ankò. A pa gaz tou pran, Netty. Pa janm mande m pou m fè bagay sa pou ou. E ou fò konnen m se moun legliz, ou tande sa m di w la? On senp ti pawòl, gade lè w toujou rete Netty. Pa mande m pou m bay manti pou ou. Pa janm, pa janm mande m pou m fè jan de bagay sa pou ou. Dakò, ma belle. Déjà, c'est déjà fait. Merci. Tu m'as sauvée. Concernant de, sa l di ankò? Wi, li di w l ap tann ou nan espas la. Li gentan nan espas la pou degaje w pou al jwenn li. M kwè sa m ap fè a, m ap gentan fè l pou m al jwenn li. Merci, mi amor. Je t'aime, Netty. Men m pa konn nan kisa Maïka vin mete m la non. M konn nan kisa l lage m franchman. Yo! Gad kijan misye antre la, ou fè m sote men. M wè w distrè men, sa w gen la men? Pou bagay n gen pou n regle papa? Monchè, m pa an mezi pou m regle anyen la. M pa santi m nan mezi la pou m regle anyen men. Pito n kite sa pou n al jere sa yon lòt lè. Shit man, sa k pase men? M gen anpil pwoblèm wi. M gen anpil pwoblèm e m pa t atann si se mwen menm ki te ka rive nan sitiyasyon sa a. Sa k pase, sa k pase men? M pa kwè w ta fin fè m sekrè la non men. Pou dat nou ansanm. Monchè m pa ka fè w sekrè. Men, ou p ap ka fè anyen pou mwen tou men. Eksplike m. Ou sonje lè m te piti, m te konn toujou ap di w ke m gen yon pakèt souvni ansanm avèk. Avèk Alexandrine? Alexandrine? Ah bon. Mwen menm avèk Alexandrine, nou te gentan gen yon amitye ki close. Sa te menm ale pi lwen ke yon amitye. M sonje yon lè nan anivèsè m, jan sè l yo te avè m, yon pakèt souvni. E tout bagay yo vin ap monte nan tèt mwen la yon sèl kou. E se kòmsi m santi m koupab menm. Donk, de jou an jou, m ap kilpabilize tèt mwen. Men m pa vle se ti pwoblèm m gen ansanm avèk Mika a ki fè m vin konsa menm. Kòmsi m vin ap toujou ap remoute nan tèt mwen souvni Alexandrine yo toujou ap vini. E kòmsi m santi l la, kòmsi m santi prezans li. Yo, kite bagay sa tande men. Tout bagay nou gen pou nou jere men. Ah monchè men. Ou pa di non men, ou pa di ditou non. Monchè, e ou konnen m pa sipoze kite anpil tan pase pou m mande Mika ekskiz. Je l'aime tellement papa. Malerezman ou pat gentan la nan epòk ke nou tap marye men ou te nan biznis ou men kanmenm m panse ke jodi a wap gen chans ou ansanm avèk li. Mario, e pitit gason mwen ye, m fyè de ou. Je suis fier de toi aussi papa. M wè yon souri sou lèv ou m santi ou fè yon bon chwa. Paske pou edikasyon ke m ba ou, m panse ke moun w ap pran an, se yon moun k ap fè valè fanmi an. M swete se yon bon moun. T'inquiète pas papa. Ah, la voilà papa. Tu vois, elle est tellement belle. Ah oui. Enfin. Ma chérie, papa, et en fait c'est ma femme, donc bébé. C'est un plaisir, monsieur. Bon, non pa m se Ralph Sanon. Deja, mwen sanse papa w, et je suis fier de mon fils. Il a fait un bon choix. Se reyèlman sa m t ap tann. Tu vois? Ah bon. Ok. Merci beaucoup. Yo, Tchako, ou e patnè m wi min. Gen bagay ou pa fè. Moun nan fè bagay li, ret nan ou menm. Tann moun nan rive sou ou, epi jan w ap reyaji aprè a pou reyaji min. Kòman w vle m ret nan mwen menm ankò? M gentan konnen m antò, sa ap dechire m. Men se pi gwo fòs yon gason te ka genyen men, lè w konnen w fè yon erè, ou vin w eskize w prè de moun nan, epi, ensi va lavi men. Mon ami, sa pwouve. Ou wè depi w vin devan fi an, ou rabese, li p ap janm ba w valè ankò. L ap toujou pran pòz se li k ap domine, se li ki pral, kòmsi ou dezespere, kòmsi se sèl li menm ou wè devan zye w. Fè atansyon, fè atansyon. Ou wè mòd de vi ou bezwen antame an la, li diferan de jan nou ye a. Tren de vi nou pa mande sa. Ou wè w fè yon bagay, oubyen li fè w yon bagay, dayè li kanto. Relax man. Relax. Yo, m ale wi man. Ou gentan lage man. Se pa pou sa m fè man. Yo, an pasan papa, ba Alexandrine nan, ba timoun, ba pase depi tann syèk sa man. M pa ko nan laj toujou pou ap re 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 bay. Oh, sa l ye la, Tchako? Tout moun kont mwen, mesye. Ou pa konprann, ou pa konprann sa k ap degaje an non. Yo, se bagay sa monchè man. Ale non man, ben ok. Yo, pa bliye tande papa. Ti kras kras w ap di man. Bagay sa w panse a la zanmi m gen pi move bagay toujou. Ale non papa. Sa m di bagay ti kras kras man. Gen souvni, gen souvni w genyen lè w te piti man. Ki mil fwa pi bon ke souvni w ap genyen la ankò lè w adil la bro. E m konpri santiman, depi wè m ap plede panse avèk tout souvni sa yo konsa, m ap panse avèk Alexandrine konsa, l pwobab, li pwobab pou se menm santiman sa yo k ap degaje lakay li tou. M konnen l p ap bliye m, dayè m se te premye lanmou l. M p ap ka dijere sa. Fòk mwen mennen ankèt pou m konnen èske l pa toujou vivan. Èske l pa renmen m toujou. Petèt m ka jwenn yon lòt chans. Non se Maïka Sanon. Tout le plaisir pour moi. Non pa m se Ralph Sanon. Tu vois papa, elle est tellement belle. Ah, je le vois. Arrête de me flatter comme ça. Ah, tu as fait un bon choix, ma. Bon, se pa pou dat m ap di ke mwen vle rekonèt ou, paske sa te vrèman rann mwen tris, mwen pa t ka prezan nan maryaj nou. Bébé, arrête de sourire, s'il te plaît. Bon, se t ap tout yon plezi pou mwen, pou pitit gason m ap marye, pou m ta prezan. Men malerezman, kòmsi aktivite biznis mwen fè ke m pa janm gen tan pou m pataje yon moman avèk fanmiy mwen. Wi. Mwen prèske toujou absan. Bon, kanmenm, se deja pase. Mentnan, se le prezan. Sa vrèman fè m plezi pou m rankontre ansanm avèk ou. Tout le plaisir pour moi. Donk, mwen menm, m ta renmen konn plis de ou kòm mari w, li menm li pa tèlman pale m de ou. Donk, m ta renmen w pale m de ou, pale m de fanmi w, tout sa. Bebe, ou ka fè sa? Bebe, silteplè. Ok, wi sa va. Istwa m tèlman dwòl, men se vre sa, sa, sa Ok, on arrête là, bébé. On arrête là, ok. Donk papa, désolé, ok? Désolé. Donk. Yon ti anpechman? Bon, pa vrèman, men li pa vrèman ok an se moman. Nou ta pale de sa, ok, papa? Ok, mwen swete mesye Sanon di w sa yon lòt fwa. Yon lòt fwa, mwen ka plis esplike w istwa a, kòman sa pase. Dakò, ma fille. E lè w di mesye Sanon, ou fè m enpe jene. Se pitit fi m ou ye, ou konprann? Ok, papa. Bien sûr. Je peux t'appeler comme ça? M ap plis alèz. Sa fè plezi. Antouka, papa, ou pa t la vrèman, men m swete w ke ou wè moun nan. M panse ke apati de jodi a, si w ta wè l yon kote, donk, depi w wè l, se ma femme, justement. Donk, se ta petite fille, en fait. Monchè, pitit mwen, mwen santi w pran kout ba pa w. Si w ka mennen pwodij sa nan kay la, ok, nan famiy lan, ou pran kout pa pa w. Bon, wi papa. Se pa pou granmesi m te fòme w, m te edike w, byen ke nou te a distans. Wi. Men kanmenm, se kòmsi m santi tout sa m te fè yo pase nan ou menm. Papa. Monchè, toutes mes félicitations. Bébé, qu'est-ce qu'on fait? Don't take this life for granted. You're lucky to have landed. I know you might feel stranded. It's never how we planned it, but that's the beauty in living. You got a view you were given, but you can choose to just give in, or you can choose a new vision. It's never easy as it seems. Sometimes I feel like the world just wants me on my knees. Oh, oh, screaming out, begging please. Give me. Wi Netty, ou te pote medikaman ou pou granny? Ah, ebyen dakò, m ap rive wè l. Bébé. Dakò, m ap wè l talè. Mi amor. Ah, bébé. Ouais. Ça va? Wi, sa va, wi, ak Netty m t ap pale la, wi. Sa l ye? Li ok, wi. Paske m te ba li pou l t achte medikaman pou granny, ou konnen granny pa fin ok. So, li di m achte medikaman yo. M ta sipoze pase wè granny jodi a. Men bébé, ou pa di m sa. Men apa m di w sa chéri, jodi a m pral wè l. M ta sipoze. Wi, bébé, m ap kite w la. W ap soti jodi a? Bébé, ou pa di m sa. Bébé, granny wi m ap pase, ou konnen sante l pa fin ok chéri. Ok, pa gen pwoblèm. Epi tou, m te gen sa pou m te. Bébé, w ale pwochèn fwa. Men kounye a, non. Paske ou chaje bagay pou fè, ou ka toujou rete fè yo, men pou ojodwi, m ap ale pou kò m. Ok? Epi tou m te gen sa pou m te di w wi. Talè, ki Kisa ki fè ni ou menm, ni papa w nou gen menm aparans konsa? Nou janti, nou gon fason ke nou, yow! Bebe, tande. Èske se paske se sa nou pou sa nou? Bebe, tande sa w di. Sa nou, sa nou kanmenm. Papa m pa vre? Wi. Donk, ou pa bezwen fè pleonans sa la. Franchman, m apresye papa w. Li dou, li kalm. Men anote ke li se yon moun ki dou an menm tan tou. Vrèman? E li pa ban m aparans sa non. Men non. Nou tèlman fè m timid jou an. Nou chita la n ap chouchoute m. Yow! Ou mèt di l sa pou mwen wi. M apresye. La famille Sanon donk se. M regrèt m pa t rankontre papa w depi avan. Ou mechan, ou te sipoze fè m rankontre avèk papa w. Pa bliye ke ou gen pou al wè granny bebe. Donk fò w rantre bonè, ok? Se sa. M ka fè tout jounen an deyò, paske apèn mwen fin sot wè. Wi, je vois. Apèn mwen sot wè l, m ka retounen la ankò. M gentan konnen m ap jounen la. M ap tou al travay. Ok? Li pwobab pou m antre si ta jodi. Ok, pa gen pwoblèm bebe, m ap tann ou, ok? Sa ka rive m pa gentan ba w manje jodi an, men pase nan restoran. Enkyèt pa, bebe. Fò m manje wi, cheri. Mwa. Je veux dire bye bye. Love you. Telefòn. Ah oui, je vais oublier. Donk, pa chanje, ou ka sòti, pa sòti konsa non. T'inquiète bébé, m pa chanje. Gade kòman w grandi. M sonje lè w te piti, ou te anvi viv. Men malerezman, lavi. Bon, dènyèman, m te bay Netty lajan pou l t achte medikaman pou ou. Li pa t achte yo pote pou ou? Se gras a medikaman sa k fè m kanpe. Granny, m pa vle w manke anyen. Se sa fè m toujou fè yon fason pou m fè Netty toujou pase wè w pou pran swen w. Ta sanble kè a toujou ap ba w pwoblèm? Ou lage m, ou pa pase wè m. Bon, se kesyon tan ki fè m pa pase wè w, Granny. Ou konnen m pa ka lage w, e sèlman ou menm a Netty m genyen kòm fanmi ki vivan. Men Granny, piske se ou ki te la depi nan kòmansman, se vre lè m te timoun ou ka pa t chwazi di m anyen, men kounye a Granny, m fin gran. Imajine w kounye a m marye, se vre m poko gen timoun, men gen bagay, si w te esplike m yo, yo t ap pi bon. Gen anpil bagay m bezwen konnen de paran m. Depi aprè yo te fin mouri devan m nan, gen ti bagay se vre m te kòmanse viv avè yo. Men, gen bagay m pa konnen. Kounye a, m panse li enpòtan wi pou w ta di m kijan paran m te konn ap viv. Epitou, se papa m te toujou konn ap di m li t ap travay avèk yon moun. Ou pa t konn moun sa? Kiyès li ye? Di m plis. Yon granparan. Se vre pitit mwen, ou fin grandi. Fè yon ti chita m ka pale avè w, gen kèk bagay ou ta bezwen konnen. Se enpòtan, grann. Paske m santi m flou. Franchman, m pa wè ki kote pou m ta goumen, kisa pou m ta fè. Paske yon sèl bagay ki nan tèt mwen, paran m mouri, m pa konn pou ki rezon yo mouri, grann. Èske w pa ta renmen kòmsi yon jou pou ta gen yon lòt vi? M konnen sa toumante w, ou pa di m. Men m konnen sa yo boulvèse w. Sèl pitit gason w te genyen an. Malerezman, yo pran l nan men w. E sèl grenn papa cheri m te genyen tou. Pale non, m ap tande w. Papa w te renmen travay. Se li t ap travay kay yon patwon ki gen kòb. Pandan se gras a li menm ki te vin fè m jwenn travay, m te vin travay lakay li. Pandansetan m ap, li vin divòse ak madanm ni, kounye a l tou mete m deyò nan travay la. Patwon an tou mete w deyò? Patwon an tou mete m deyò nan travay la. Men poukisa l mete w deyò? Te ka toujou rete travay lòt bò a, grann. E aprè, sa k vin pase papa m, li menm? Li vin mouri. Men pitit mwen, sa k pi fè m mal, papa w te tèlman ba moun sa yo sèvis. Menm antèman an, yo pa vini, yo pa pase wè w. Sa fè m mal anpil, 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 anpil. Sa fè m mal. Se vre grann bagay yo pa t pase devan w. Men m santi w konnen plis bagay toujou. Kòm m p ap tèlman rete pou ta di m tout bagay yo, m ap toujou pase wè w. Petèt, w a di m plis bagay. Paske m pa kwè m gen kouraj pou m tande jan de bagay sa yo. Men, kijan moun sa yo te rele? Moun papa m t ap travay lakay yo a. Pitit mwen, bagay sa tèlman pase lontan. Pou m raple m, se lafanmi Sanon. Se konsa yo te rele m? Talè, lafanmi Sanon. Konbyen pitit yo te genyen, grann? Yon sèl pitit. Pa kriye cheri. Apre divòs la, madanm nan te tou pran l al avè l. Donk, misye sanble yon moun ki pa renmen timoun oswa ki gen yon vi ki pa t nòmal. Ok, granny. M santi pawòl yo anpil pou ta di m. Kòm m pa gen tan, m ap retounen la ankò. Petèt ou a ban m plis enfòmasyon. Paske m santi non sa vle di m anpil bagay. Gen bagay fòk ou ta rakonte m toujou. Jan ke m di w lan, m ap annik fin penyen w, m ap toujou bay Netty ti kòb pou l achte tout sa w gen bezwen. Ou pa bezwen pè. M pa lage w, m pa bliye w, m ap toujou pase wè w. Dakò cheri. Bagay yo tèlman fè m mal. Pa kriye chouchou, pa kriye.